Ebyen papa, ou konnen w pa, chak ane toujou gon slogan menn. Ane pase te gon lòt, kounya sa k gen, kounya se men l ap fè 100. Monchè, chak ane ou konnen gon bagay. Antouka papa, jan kò w fre la tou, ou pran pòz ti granmoun ou, mwen pa di ou pa nan anyen non. Ah monchè, bon ou konnen papa w toujou fre menm, nan kisa m ye la? Ok papa. Bon m pa nan anyen monchè. Ok. Bon papa, depi lè manman m mouri, ou pa janm ban m yon bèl, m pa konprann sa w ap regle, antouka m te, manman m ta janm pale. Podyab, si misye te konnen monchè, kòm li pap janm konn sa k ap fèt lan vre. Mèt anba la map chèche men lajan mwen 25 25 li tire men bon pwoblèm men li pa sa.